Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Abòne ak chanèl Pam TV pou n kapab jwenn yon videyo chak jou k ap pote rezime aktyalite espòtif la pou nou. Aktyalite Koup Amerika, yè se te senkyèm e dènye joune Koup Amerika k ap kontinye jodi a. Yè nou te jwenn plizyè afich, nou te jwenn Venezuela ki t ap jwe anfas Pewou, yon match ki fini 1 0 an favè ekip pewouvyèn nan. Meyè jwè match foutbòl sa, se André Carrillo. Nou te gen Brezil ki t ap jwe anfas Ekwatè, yon match ki fini yon gòl patou. Meyè jwè match foutbòl sa, se Enner Valencia. Gwoup B sa ki te gen 5 ekip ladan l, pami 5 ekip sa yo gen 4 ki kalifye pou al jwe kadefinal konpetisyon an. Nou jwenn Brezil ki fini an premye pozisyon avèk 10 pwen, an dezyèm pozisyon nou jwenn ekip Pewou a 7 pwen, twazyèm pozisyon nou jwenn Kolonbi ki gen 4 pwen, an katriyèm pozisyon nou jwenn ekip Ekwatè a ki gen 3 pwen. Nou jwenn Venezyela an bon dènye ki elimine ki gen sèlman 2 pwen. Jodi an ap gen plizyè match nan pwogramasyon Koup Amerika. Ap gen ekip Bolivi an k ap jwe anfas ekip Ajantin nan a 8 è. A 8 è, n ap jwenn Irigwe k ap jwe anfas Paragwe. Jodi a se gwoup A k ap antre an aktivite. N ap kite Koup Amerika pou nou pale w de Koup dEwop dè Nasyon kote uityèm de final yo te kòmanse depi nan samdi. Nou gen Peyi de Gal ki t ap jwe anfas Dànmak, se 4 0 an favè Danwa yo. Meyè jwè match foutbòl sa se Dolsberg Kasper. Nou gen ekip italyèn nan ki t ap jwe avèk Otrich, yon match k al fini nan pwolongasyon 2 a 1 an favè italyèn yo. Meyè jwè match foutbòl sa se Spinazzola. Nan dimanch nou gen Peyiba ki t ap jwe anfas Repiblik Tchèk, 2 0 an favè Tchèk yo. Meyè jwè match foutbòl sa se Thomas. Nan pli ta nou ta pral gen ekip Bèljik lan ki t ap jwe anfas Pòtigal, yon match ki fini 1 0 an favè Bèj yo. Meyè jwè match foutbòl sa se Thorgan Hazard. Nan match sa nou konnen Bèljik ki pèdi Eden Hazard, Eden Hazard out pou tout rès konpetisyon an, misye ki blese. De Bruyne soti sou blese tou, men nou pa konnen si blese De Bruyne nan grav, èske misye ap ka jwe rès konpetisyon an. Yon ekip Bèljik nou konnen k ap gen pou l afwonte ekip italyèn nan an kadefinal. Jodi a a midi n ap gen Kwowasi k ap jwe avèk Espay. Nou konnen Kwowasi li menm ki p ap gen prezans yon jwè tankou Perisic akoz misye atenn kovid 19 lan. A 3 zè n ap gen ekip Lafrans lan k ap jwe anfas Laswis. Lafrans li menm ki p ap gen prezans pè lateral goch yo, keseswa Hernandez, keseswa Lucas Digne. Èske Jules Koundé ap jwe? Misye ensèten pou match sa tou. Nou deja konnen 2 nan kadefinal konpetisyon sa. Nou konnen ekip Repiblik Tchèk lan pral jwe anfas Dànmak. Nou konnen ekip Bèljik lan li pral jwe anfas Itali. Sa se 2 afich kadefinal k ap fèt le 2 jiyè. Aktyalite Mèkato se ofisyèl, ekip AC Milan te prete Ibrahim Diaz, nou konnen ki se jwè Real Madrid men ki sot pase yon sezon anndan AC Milan. Milan reprete Ibrahim Diaz pou 1 an, fwa sa avèk yon opsyon dacha 25 milyon. Nan kloz liberatwa, nenpòt lè Real ta vle repran Ibrahim Diaz, l ap sèlman gen pou l bay Milan 30 a 31 milyon ewo. Se prèske ofisyèl a 99 pousan, Paris Saint-Germain jwenn yon akò avèk Inter de Milan pou l ta fè siyen Achraf Hakimi kòm nouvo jwè Paris. Li sèlman rete Achraf Hakimi vizit medikal pou l pase anndan ekip Paris Saint-Germain an. Paris Saint-Germain nou menm nou konnen ki sou dosye Sergio Ramos lan ki pa vle bay vag e Sergio Ramos tou ki fè de Paris Saint-Germain yon priyorite pou li. Ekip Liverpool la ofri ak Bayern Munich anviwon 35 milyon pou l ta jwenn sèvis yon jwè tankou Kingsley Coman. Ebyen Bayern Munich refize òf sa, Bayern ki mande anviwon 50 milyon ewo pou l ta lèse ale Kingsley Coman. Jules Koundé nou konnen ki se yon fransè k ap jwe anndan ekip Séville an, li deklare avèk koyekipye l yo nan seleksyon fransèz ke li vle jwe anndan ekip Real de Madrid lan. Èske Real de Madrid li menm l ap achte Jules Koundé pou ranplase Ramos? Dosye a swiv. Atlanta Hawks ki t ap jwe anfas Milwaukee Bucks 102 113 an favè ekip Milwaukee an. Nou te jwenn yon bon Middleton pou ekip Milwaukee an ki fè 38 pwen, 11 rebon, 7 pas desiziv. Anfas nou jwenn yon Young ki te fè 35 pwen, 4 pas desiziv men ki pat ase. Yon seri ki 2 a 1 an favè ekip Milwaukee Bucks lan. Pita a 9 è n ap jwenn ekip Phoenix Suns lan k ap jwe anfas Los Angeles Clippers, yon seri ki 3 a 1 an favè ekip Phoenix Suns lan. Mèsi pou fidelite n ak atansyon n sou chanèl Pam TV. Promo All Music Haiti.net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite w vle, jan w vle.